alèz la, mesye. Konbyen de moun ki ta fè yon bagay konsa? Afè alèz la, mete sa pa! Se e gang, e gang ki nan lari la. M pa ka pèdi menm. Vin ale nou. Wè la, sa nou jwenn nan? Tiye l. Kèt! M tande yon bri nan zòn nan. Kanpe la! Pa souke. Vire. Nan zòn nan mwen wap pase vit konsa. Tande, tande, mete sen nou bagay, pa fè bri, pa fè bri. M deja konnen on dil ou fè. Anben, ok, ok, tande, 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 wè la nou gentan rich. Nou rich, met pos ou, met pos ou. Di non. Fò di. Sa w pote nan bagay la la? Fò l ap tonbe. Desann bagay la frè. Sèl Djo ki ta pou wè. Ou mèt desann, ou mèt desann. Ou mèt desann non frè. Ou mèt desann. Desann nou atè a, ban mwen sa w pote la frè. De bagay li vit non men. Chè ah! Gade tout bagay misye gen men. E kounya men, sa n ap fè men? Tande, ou mèt poze w. Lage m non. Ou mèt poze w. M pa kolòn ou non frè. Ou pa konnen mwen kòmande nan blòk la? Ou mèt ede m, m ap ede w. Ah, N ap separe mitan pou mitan. Ah men ok. Non, nou pa gen pwoblèm. Silvouplè, ban m lavi. Ban m pote pito. Ban m lavi. Ou mèt ban m pote. Ou mèt pote. Tande, tande, nou pral beni? Oubyen kisa n ap fè avè l? Oh, n ap pral beni, frè. Ok, ok, ok. Enben mache non, mache non. Ah, ou mèt pran devan pito men. Ou mèt mache, ou mèt mache. Nou pa ka wè bagay sa la? Sa la nou pa ka pèdi menm, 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 menm. Di m sa n ap fè, di m sa n ap fè. Kòm ou pral nan gè kot zam ou. Ay! Ou pa jwenn pa w, ou pa jwenn ti pa w la nan syèl. Nan gè kot zam ou? Se vre piti. Men kòmsi ou pa ka jwenn yon nèg pou nou tcheke, pou nou al mare, pou nou pase nan mouda misye, se nou pa ka ale konsa non. Kòm mwen konèt yon patnè m ki gon zam menn, n ap pral tcheke misye pou nou wè. E kounya menm n a tcheke oubyen sa n ap fè pase bagay sa, e lajan wi nèg. Ann ale menn. Ann tcheke misye. Bagay menn, lè w rantre nan baz la, konn jan w ap rantre. Sa k pase? Konn ki pawòl w ap di. Tout kò m ap fè mal menn. A renmen lajan menn ki fè bagay sa rive. Ay, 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 m santi m pa bon menn. Misye kraze. Se yon nèg ki pa nan jwèt, li danje wi. Bon, m pa nan anyen non frè m. Se sa m bezwen. Se sa fè m vin kote misye. Pou lapawòl se ou k ap pale. E sa m ap di w. Paske se bagay la pa regle la, se bagay lajan. Nan men n ale. Lajan. N ale. M panse m fin bon sou misye wi, misye bon sou mwen mesye. Kote yon nèg pa m ta pase menn ki ta ede m nan bagay sa menn. Pou jan m santi m ye an mesye m pa. Chet man, gad sa k pase m mesye, bagay sa pa janm pase m non mesye. Oh, sa k pase misye la menm? Yo. Menm ke pim li a, pa gen la frè. Kanpe non menn, sa k pase w la mò atè? Kò a pa bon menn, kò a fèb mesye. Sa k pase? Chet, m pran kou wi menn, m pran kou frè. Sa k pase? Sa k pase? Ki pase ou pran kou a? On ti patnè k ap pase ak on valiz menn. Lè misye ap kouri ak on ti valiz nwa menn. Se pou sa nou vin kote w la. E misye Se pou sa. Misye frè, konsèy m ta ban nou mesye. Ba misye vag li mesye. Sa pa ka bay vag. Ale fini, ale fini. Mwen menm ki gang wi mesye. M pa pran yon frèt non mesye. Misye ban m yon kou. Oh, m pa wè, m tonbe, m pa gen kenn konesans mesye. Stop, men sa m bezwen avè w. Wè la nou vin kote w la, piti a te di m se ou ki gen zam nan zòn nan. Se ou ki dandi nan zòn nan. Nou vin kote w, ale di pou prete nou zam nan, mwen m ap bay tèt mwen. Ale fini. Fò m jwenn sa li pran. Men li papa. Premye bagay misye pran, se zam lan wi menn. Bon, m pa konn sa k pase. Bondye wi ki fè li pa tire m. Kò misye fè, kò misye te fè. Pase lè m t atè a, m pa wè kote misye fè frè a, m te pèn konesans. Bondye sove m frè a. Misye ale frè, m pa wè kote misye fè. Fòde nou travay dèyè do misye. Sa n ap fè? Fòde nou travay dèyè do misye. Kisa? Sa n ap fè? N ap dèyè do misye. Dèyè do misye. N ap dèyè do misye. Sa w fè? Sa w fè? Mesye mwen m p ap ka ale non mesye. Sa w fè? Ah non mesye, kòm m viktim, m pa pral ansanm avè nou mesye. Men mesye, nou deja konnen mesye. Oh, fò m ta. Mwen pou sa misye vann nan frè. Ah, wa, wa, m ta pran frè. Mwen depi m jwenn misye frè. Fè la, fè la. Fè la, fè la, fè la. Fò m jwenn misye. Fò m rakonte misye. Se misye nan.